Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Edg pa w la, Dòtò Hanks, ki antre nan kay la pou jodi dimanch 28 jiyè 2024 la, ki pot poul kraze pou ou, pou n al fè monnen nan wòlèt la. Ben, ou menm ki twouve w sou videyo sa, m ap di w byenveni nan gran fanmiy nou an. Kote ke ou pral jwenn boul pwobab, boul ki cho yo chak maten. E boul sa w ap gen posiblite pou jwe yo pandan tout jounen an. Enben, pou yè ki te 27 jen 2024 la, nou te pote 4 bèl pwobabilite kote ke nou te presize 2 nan yo ki te pi cho, efektivman, tou le 2 monte nan menm tiraj. E kote nou te ba w e yon maryaj pou te fè avèk 2 boul sa yo kote yo separe yo, yo tonbe youn apre lòt, men yo pa rive soti ansanm. Enben, e ki boul yo ye? Nou gen 32 ke nou te di w sou manman penmba nan tiraj e New York la. Efektivman, 32 parèt e nou te di w marye 32 pa 49. Bon, nèg yo fè len apre lòt, men malerezman, nan sware, nou te vin twouve 46, e se looping 49 la trè, trè, trè pwobab, ki te fè ke nan WhatsApp la nou pa t kraze l. Men, sou chanèl la, moun yo te gen boul sa yo nan men yo, yo te fè lòbèy. Enben, pou maten an la, zanmi m, e nou relanse nou ankò, wi, pou yon lòt bagay, pou yon lòt e pi bèl jounen. Ben, ou menm ki retwouve w sou videyo sa, n ap di w tou monte ak like ou, sa k rele j'aime nan, tou monte avè l. Se pa mwayen sa w ap demontre nou ke ou trè satisfè de travay la epi nou menm tou. N ap chèche pou met bagay nan men w. Enben, pou premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 46. 46 ki se yon boul ke nou te wè yè swa, ki te pwobab, men malerezman, nou pa t kraze l, nou te kraze l, se 49 yo te ban nou, nou monte ak 46 maten an la, nou pa monte avè l antanke yon boul nou konnen ki a 100%, men nou monte avè l antanke yon boul ki gen tout kondisyon reyini pou l soti, paske lè nou di tout kondisyon reyini, men, ou vin wè bòlèt la parèt twò fasil, paske nèg yo bay 19 anpil, nèg yo bay 49, nèg yo bay yon pakèt boul ki mache a 46. Tout boul sa yo fin tonbe, epi 46 pa tonbe. Bon, yè swa nou wè 49 tonbe, nou pa vle maten an pou nou vin pèdi pou ti jwè. Nou reziye nou monte avè l, m pa renmen monte ak boul fasil. Sa fè wè lè w bon boul nou di w dat l ap soti, se paske nou konnen se yon boul ki gen anpil kalkil, ki gen anpil rechèch, e se pa tout moun k ap ka wè. Se sa fè dèfwa lè nou pote boul la, nou toujou di w fokis, paske nan maten, nou toujou wè tout bèl pwobabilite yo. Men, sa ka rive tou, sa depan de nonb de moun ki jwe yo, sa vin rann boul la tèlman cho, yo arive bay li nan sware. Enben, pou ou menm ki entèlijan, w ap deja konprann. Dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 17. Wè 17 zanmi, trè bèl boul. 7 cho, cho, si gen youn pami de boul ki pi cho nan kat boul sa yo, ou mèt mete 17 ladan l. Epi pou twazyèm grenn boul nou genyen ki se 50, 50 05. 50 05 se yon bèl boul. Se yon boul n ap lite avè l, l ap fè dezyèm lo, twazyèm lo, li poko janm monte premye lo paske se youn nan boul ki te konn monte dri, bon, pou kounye a m wè nèg yo kenbe l. Gon seri de boul ki te konn bay lontan dri pou malere te konn fè kòb, men pou le moman nou pa ka jwenn yo ankò. Nèg yo eseye kache yo pou n pa fè kòb, men maten an nou monte avè l. Epi pou fini, nou genyen manman penmba ki se 10 01. Pa neglije jwe l. Pa neglije jwe l. Mete l nan fich ou, fè lòbèy, fè maryaj, fè loto 4. Epi w ap fè ti maryaj sa pou nou ki se 10 17.